tout moun Kenskòf e tout moun ki se moun e santi sa touche yo pa rapò avèk krim krapile ke mesye ki fè pati kowalisyon Viv Ansanm yo fè sou popilasyon Kenskòf la ki andolori. E sa fè 20 mwa depi ke nou konnen bandi ki fè pati kowalisyon Viv Ansanm yo te anvayi komin Kenskòf. E yo pa sispann pwogrese o nivo seksyon kominal yo. E nou konnen majorite seksyon kominal yo, si pou n pa di a 100 pou 100 nan tout 5 seksyon kominal yo, mesye bandi yo fè dè zatak kote ke yo fòse, kontrenn popilasyon an egzile tèt yo, yo kraze jaden peyizan yo, yo vòlè bèt peyizan yo, yo tiye yo, yo kidnape yo, yo boule kay yo. Sitiyasyon an li vrèman, vrèman difisil. E sitou aprè dènye atak ke mesye bandi yo fè sou centre ville la nan nwit dimanch 23 pou rive lendi 24 out 2026. Majistra, e ou se nèg Kenskòf? Bon, mwen fèt Kenskòf, mwen leve Kenskòf, mwen fè yon pati de etid primè e segondè nan komin Kenskòf. E mwen t ap senpleman desann o centre ville pou mwen al fè klas nevyèm ane ke nan tan. Non, alò kesyon an m poze w li, m poze w li, e paske m te just bezwen konnen si se moun Kenskòf ou ye. Ok, ou se moun Kenskòf. Moun Kenskòf. E èske w panse on lè nan vi w, kòm on kote w fèt, ke w konnen, jodi a w ap dirije l komin nan, èske w panse on fwa nan vi w, nan rèv ou, menm nan rèv kot sa w ap viv la la, nan Kenskòf ke w te ka wè on bagay konsa? Jamè m pat janm panse sa paske moun Kenskòf se moun ki kwè nan travay, se moun ki kwè nan kouto digo, se moun ki kwè nan wouyo. Mwen pat janm reve on jou nou tap nan sitiyasyon konsa nan komin Kenskòf paske Kenskòf se youn nan komin ki pi pezib e tout moun te konnen Kenskòf se on zòn vilejyati, se on zòn kote ke lè anba chaje chalè, lè moun gen pwoblèm. Se Kenskòf yo oblije monte pou vin pran yon ti respirasyon, pou vin respire bon lè. E nou pa t janm panse on jou nou t ap nan yon sitiyasyon katastwofik e konsa o nivo de la commune de Kenskòf. E jodi a se sa w ap viv la, on dram, kote ke ou di sa fè 20 mwa, m sonje se te nan mwa, si m pa twonpe m, se janvye 2025. Non, janvye 2025, sa fè 20 mwa. Janvye 2025 ke y anvayi ou, ou pral gen 2 zan la, e lè janvye 2026 rive, nan pwoblèm sa a. Kounye a. Sa pral fè 2 zan. Wi, sa pral fè egzat, 24 mwa ap ban nou 2 zan. Kisa k pase ki fè ke, pase e, bandi pran Kenskòf, epi Leta, paske ou fè pati de Leta tou, pa kapab mete yo deyò? Bon, nòmalman, mwen menm, mwen, antanke responsab kominal, m panse ke chak enstitisyon nan peyi a genyen responsablite yo, gen wòl avèk atribisyon pa yo. Antanke otorite lokal, nou la pou nou kolabore ansanm avèk lè enstitisyon ki la pou kapab bay sekirite nan peyi a. Antanke majistra, nou jwe wòl pa nou an, wòl de kowòdinasyon, wòl de lansè dalèt lòske nou gen dè enfòmasyon nou pataje avèk lapolis. E menm dè dispozisyon ke nou pran o nivo kominal, e se lapolis avèk lajistis ki sipoze bakòp nou pou pèmèt ke desizyon sa yo, yo enplemante o nivo tout komin nan. E m panse ke nou menm nou fè wòl pa nou an, ki se alète yo, ki se ankouraje yo, ki se akonpanye yo tou, e nan nivo ke nou kapab nan kad misyon de pwoteje e sèvi la popilasyon. E jodi an, genyen plizyè atak ki fèt sou Kenskòf. Lè m di jodi an, m ap pale de dènye an. Plizyè atak te fèt avan sa, men fwa sa a, anpil moun mouri, nou poko fin konte kadav. E men se yon bagay ki te anonse. Etanke reprezantan Leta, gen plizyè moun ki pale la. Dayè gen youn nan manm kazèk yo ki di ke bagay la te anonse. Yè m pale yon sitwayen zòn nan ki di yo te okouran, Leta te okouran ke bagay la t ap vin fèt, masak sa a. Ou menm kòm dirijan vil la, ou te okouran tou? Bon, nòmalman, Roudy, m panse ke nou konnen kòman mesye bandi sa yo opere. Chak sa yo gen pou fè atak, yo gen pou fè yo itilize rezo sosyo yo anonse li. lè yo anonse li, epi nou menm kòm otorite, lè nou tande li, nou releye l bay lèzotorite o pli wo nivo pou pèmèt ke yo pran tout dispozisyon nesesè pou kapab kontrekare tout veleyite mesye bandi yo ta genyen pou kapab atake yon zòn kèlkonk. E nou gade, avan atak la, te genyen videyo TikTok ki te viral sou rezo a, kote ke mesye yo montre ke yo voye dwòn sou tout komin nan. M kwè videyo sa a viral, tout moun te wè videyo a. Sa vle di ke enfòmasyon an li te sikile de pa li menm. Men nou menm kòm otorite, lè nou wè tou, gon tèks oubyen on maksim ki di ke afin que nul n'en prétexte ignorance, nou menm nou toujou fè on jan nou releye enfòmasyon yo swa dirèkteman bay otorite yo, swa pa dè apèl telefonik oubyen pa dè dokimantasyon ekri, e pou pèmèt ke nou fè yo pa de alèt petèt nou ta tande, e pou pèmèt ke yo ta pran tout dispozisyon nesesè pou kapab bare lawout avèk tout evantyèl atak. Nou toujou fè sa a tan e pou pèmèt ke nou jwe wòl pa nou an kòm otorite lokal. E pawòl la te vin nan zòrèy nou, lè pawòl la te vin nan zòrèy nou nou menm, kisa nou fè kòm Leta? Kòm nou menm, lè mwen gen enfòmasyon an, nou wè li viral, mwen transmèt enfòmasyon bay lèzotorite responsab. E kounye a te genyen blende, te gen 2 blende dèyè do komisarya a. E on semèn alavans, e m kwè blende sa yo m kwè se brik te ladan yo. On semèn avan bagay la fèt, blende sa yo deplase, m kwè y ale Gresye. E ou pa t rele anmwe lè blende yo deplase? Bon, nòmalman gen dè enfòmasyon depi mwen menm mwen genyen yo, e mwen fè entèvansyon nan nivo pa mwen, e pou pèmèt ke nou mande redrèsman yo. E se sa k fè mwen gen anpil korespondans ke apre sa petèt nou ka pataje, paske gen anpil pwen fèb oubyen anpil desizyon ke nou pran, sitou dan dè zaks nou konnen ki merite pou ta gen prezans polisyè, nou toujou ekri responsab la, nou toujou fè mesaj la rive tou nan pi wo nivo lapolis la pou pèmèt ke dè dispozisyon pran pou gen dè pwen fiks, dè pwen byen espesifik pou pèmèt ke gen prezans lapolis la pou pèmèt ke yo asire sekirite vi ak byen popilasyon an anndan komin Kenskòf. Men kounye a, kòm te gen menas la ki te iminan sou nou ke moun nèg yo di y ap vini nou pa konn ki jou ki lè, men yo di y ap vini, e epi se nan moman sa a ke blende deplase. Alòske dèyè do komisarya a, mwen gen lenpresyon se la ki gen plis moun ki mouri. E ou pa twouve ke l on ti jan dwòl? Bon, nòmalman, jan w di a, m panse ke otorite lapolis yo, se yo ki la pou kapab mennen operasyon yo, jan nou toujou di li. Nou menm kòm otorite lokal, se pa nou ki gen zam yo, se pa nou ki gen minisyon yo, se pa nou ki gen blende yo a disponiblite nou, e se pa nou menm tou ki genyen inite nan lapolis yo ke n ap kowòdone. Men nou la pou bay konsèy, e konsèy yo nou toujou bay yo a tan, nou toujou fè dè entèvansyon pou pèmèt ke nou ede lapolis nan kad batay k ap fèt pou kapab kwape mesye bandi yo o nivo komin Kenskòf. E m panse ke les paroles s'en vont, les écritures restent, et les documentations sont là. Epi lè mesaj tou, mesaj yo la tou, pou montre ke nou menm nan kad travay pa nou an, nou toujou fè travay nou yo a tan. Pou pèmèt ke nou jwe wòl pa nou an pou kapab retabli lapè e lasekirite sou komin nan. Ki relasyon w avèk enspektè ki responsab komisarya Kenskòf la? Se de bòn relasyon oubyen bagay yo pa bon ant nou 2 a? Bon, nòmalman, antanke responsab o nivo kominal, nou genyen devwa pou pèmèt ke nou travay d'un commun accord avèk reprezantan lapolis ki o nivo kominal la. E se sa k fè nou menm nan kad relasyon de travay, relasyon ant otorite ak otorite, mwen m toujou fè m le devwa pou pèmèt ke mwen rele enspektè a, e lè m gen dè enfòmasyon pataje l ansanm avèk li. E m panse ke nan kad travay ant otorite ak otorite, ant responsab, e m panse ke nou travay, e m ba l enfòmasyon yo nan moman opòten, mwen konseye l o moman opòten pou pèmèt ke li menm li jwenn akonpayman ke l bezwen pou pèmèt ke li menm li fè travay pa l la, e ki se pwoteje e sèvi la popilasyon de Kenskòf o nivo de la sekirite. Nan repons ou ban m la avèk sa ke yon zanmi ki t ap pale yè nan emisyon an ki se moun Kenskòf di, e ke piblikman t ap tande, li ta montre ke relasyon ant ou menm avèk enspektè a pa bon wi. Yo di m gon afè sab, e gon goumen pou sab anlè a pou min sab, kote ke enspektè a ta mande yon pousantaj, e ke ou menm ou pa ta dakò, gon batay konsa, e pa vre? Bon, nòmalman, m panse ke mwen menm mwen pa responsab dosye sab anndan komin Kenskòf. Men èske gen pawòl la vre? Bon, nòmalman, pawòl yo pale, pawòl y ap pale sou tout teritwa kominal la. E m panse ke depi pawòl yo pale, pousyè pa leve san van. E depi pawòl yo pale, men m panse ke mwen menm antanke otorite jodi a, regilasyon sa yo rele min sab yo se ministè anviwònman ki fè l via biwo dè min. E kèlkeswa on moun ki ta gen on veleyite pou ta eksplwate karyè de sab, e m panse ke l t ap trè enpòtan pou pèmèt ke moun nan konnen ke se pa meri a, se biwo dè min avèk ministè anviwònman. Se sa k fè mwen menm gen bagay ki pa antre nan atribisyon pa mwen, mwen pa janm antre ladan yo e m p ap antre ladan yo avèk pèsonn moun e pou pèsonn moun. Ou gen fanmi w ki nan polis la, ki nan wo, ki komisè oubyen enspektè? M pa gen fanmi nan lapolis la ki ni enspektè, ni komisè. E sèl moun mwen genyen anndan lapolis la ki se yon ti kouzin mwen, li apèn soti nan dènyè pwomosyon lapolis la la, yon ti demwazèl li afekte nan Petyonvil. Apre sa, m pa gen fanmi anndan lapolis la, m pa gen kouzen, m pa gen kouzin, m pa gen frè, m pa gen sè. Pawòl k ap di ke ou gen moun ou bezwen mete vin ranplase enspektè a lan komin nan.